Bonjou, bonswa, chè oditè, oditris ki sou platfòm Michou Riche. Deja mwen salye chak grenn moun k ap koute m sou platfòm sa. Sa depan de lè, de ki lè nou tonbe sou videyo sa. Mwen salye nou trè trè fò zanmi m. Jis avan m rantre nan videyo ki pi esansyèl la, m ap pran le tan pou m kapab remèsye chak moun ki toujou abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche, ki toujou pataje videyo a, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Sa fè m kontan anpil. E mwen remèsye ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa. Sèl bagay ou kapab ede nou grandi zanmi m se abòne ansanm avèk platfòm nan, pataje videyo a epi kite yon kòmantè pou nou. Imedyatman ou abòne ansanm avèk chanèl Michou Riche, epi zanmi m ou gentan rantre nan fanmi an, ou gentan fè fanmi Michou Riche lontan. Chak videyo m lage YouTube ap voye notifikasyon pou an premyèman. Epi zanmi m rale ti chèz ou kòm nou konnen sou platfòm sa kote enfòmasyon ye Michou Riche ap chèche l mennen ba nou. Nou nan bon bò a, nou chita bon kote a, bon jan enfòmasyon pral tonbe vin jwenn nou. Epi zanmi m chita tande koze pandan w ap chita pataje l bay yon zanmi w, yon fanmi w pou kapab konnen kòman bagay yo ap pase an Ayiti menm jan ansanm avèk ou paske nou konnen sou platfòm sa Michou Riche pa vle moun vin di. Epi zanmi m, jan nou wè n ap gade sou platfòm nan la, jan n ap gade sou ekran la, nou kapab wè se Ariel Henry a tout krèy fanatik li yo ki kanpe kif dèyè l, ki kanpe gang dèyè l. Epi medam e mesye, Ariel Henry met fè tout moun sezi, anpil moun pa t espere sa, ta sanble se kounya peyi a pral mache an lòd, se kounya pral gen disiplin nan peyi Dayiti paske anpil moun vote Ariel Henry. Epi daprè enfòmasyon ke Ariel Henry bay nan entèvyou k te kraze entènèt la, Ariel Henry fè konnen ke se menm moun k ap travay nan lajistis, se menm moun k ap travay nan leta ki gen chèf gang dèyè yo, ebyen Ariel Henry vle pou bagay sa fini paske imedyatman Ariel prezidan an Ayiti, li fè konnen ke bagay sa yo ap fini. E zanmi m w ap sezi wè valè moun ki kanpe kif dèyè do Henry pou kapab prezidan nan peyi Dayiti paske anpil moun vote Ariel Henry fè konnen ke si Ariel Henry ta vin prezidan nan peyi Dayiti peyi an kapab gen yon jan l ap mache pi byen e konsa tou peyi a melyore plis lavi yo ap vin plis amelyore pou tout moun. Ebyen zanmi m Ariel Henry site kèk non la w ap sezi kòman Ariel Henry mwen renmen l paske li pa sere kras pou pyès moun. Ariel Henry pa sere kras pou pyès moun. Si w sezi w ap tande kòman Ariel Henry t ap repete moun ki dèyè do chèf gang, gwo moun ki alatèt k ap travay nan leta, epi ou pa ta panse konnen ki kanpe kif, ki kanpe kòm yon patwon dèyè chak gang. Ebyen zanmi m, Ariel Henry fè konnen ke nan chak baz, nan chak baz 400 mawozo, tout baz bandit fòme Ayiti, ebyen gen yon gran chèf k ap travay nan leta ki alatèt li, ki sou kontwòl moun sa yo, se sou kontwòl gran chèf sa yo ye. Paske Ariel Henry fè konnen ke chèf gang sa yo pa fòme konsa, konsa pou y ap mache, brize moun atè, paske se a pa rapò politik peyi an ki fè ke chèf gang sa yo, yo plis ou mwen ap fòme plis, paske de jou an jou, politik lan vin pi rèd Ayiti, ebyen se konsa moun k ap travay nan leta yo, gran chèf yo, gran alatèt yo, moun ou pa ta panse konnen yo, ebyen se konsa yo ap bat pou yo kreye plis gang toujou mete nan peyi a pou kapab elimine. Epi sèt fwa si Ariel Henry frape pye l atè zanmi m, Ariel Henry di non, sa p ap pase konsa, 2023 fèt antre, li pi cho ke 2022 a. Ebyen Ariel Henry mande lapè, imedyatman Ariel Henry li deja prezidan zanmi. Paske jan l pale e tout staff li kanpe dèyè l ki tout koral la kanpe dèyè l, ba yo Ariel Henry pou peyi an kapab mache byen. Pa bliye, m ap fè nou sonje yon bagay. Ta sanble Ayisyen pa mal pou bliye menm jan ansanm avèk mwen. Pa bliye lè Jovenel Moïse ta pral prezidan, se konsa l te gen yon staff ki te kanpe kif kif ansanm avè l, te gen yon staff ki te kanpe djanm dèyè Jovenel Moïse, ebyen ki te di ba yo Jovenel Moïse pou peyi an te kapab plis amelyore, pou peyi an te kapab mache pi byen. Ebyen te vin arive vre Jovenel Moïse te prezidan. Men pa bliye zanmi m, se menm moun k ap di ba yo Jovenel Moïse pou prezidan peyi a, se menm moun sa yo ki te kont Jovenel Moïse, ki te di se Jovenel k ap kreye plis bandi nan peyi an, se Jovenel ki rann bagay sa yo pa ka fini, plis lavi di nan peyi an, ebyen se menm moun sa yo ki te kanpe djanm dèyè Jovenel Moïse, se menm yo menm ki te arive fè konplo pou yo te kapab detwi lavi Jovenel Moïse. Se nan sa Ariel Henry pran la. Menm staff nou wè ki te kanpe dèyè do Jovenel Moïse, se menm staff sa yo tou ki kanpe dèyè do Ariel Henry pou di viv Ariel Henry, viv Ariel prezidan peyi a, ebyen zanmi m 2023, finisman 2023, 2024, Ariel Henry pral prezidan nan peyi Dayiti. Epi, se la m ye, se la w ye tou, n ap wè èske ap gen yon amelyorasyon vre. N ap wè tout staff ki kanpe dèyè Ariel Henry, èske yo ap la avè l pou tout tan. Paske nou konnen kòman ti pèp sa ye byen. Menm si yo avè w, han, epi talè w ap wè. Se menm yo menm ki pral fè manifestasyon deyò, ki pral di voye Ariel Henry ale, voye l ale sinon, menm jan Jojo pase a. Ou konnen yo ka fè w konsa tou paske ti pèp sa pa nan rans. Ti pèp yo bay pou Ayisyen sa, non monchè, nou pa nan rans. Epi zanmi m, Lamerik, Dameriken an, li pa dakò pou Ariel Henry ta prezidan nan peyi Dayiti paske Ariel Henry se pa anyen serye l ap regle. Men nou konnen yon peyi pa ka mache san prezidan se vre paske nou wè partou le mond, tout le mond antye gen yon prezidan k ap dirije, gen yon prezidan k ap gouvène peyi a. Ebyen se sèl Ayiti wi zanmi m, nou pa gen prezidan. Se poutèt sa ou wè tout moun fè sa yo vle. Menm etranje ki sòti nan lòt peyi, yo fè yon krim, yo dèyè al kache, yo pa wè kote pou yo al kache, ke se Ayiti pou yo kapab ale kache. E moun nan tou, ebyen se paske l ap swiv bagay yo sou entènèt wi, li wè peyi an pa gen sekirite, e peyi an pa gon dirijan, peyi an pa gen prezidan. Ebyen, peyi an vin tounen yon gòlgat, peyi an vin tounen yon gagè, kenpòt lòt nasyon rantre ladan l, fè sa yo vle. E m garanti w zanmi m, ou menm Ayisyen, Ayisyèn, ou pa ka rantre nan peyi yo a pou fè sa yo vle, y ap arete w zanmi m. Ou p ap ka rantre nan peyi yo an konsa. Se sèl Ayiti, depi n ap viv nou wè ki fasil fasil. Tout nasyon rantre ladan l, ou pa bezwen gen anyen, ou te mèt pa t gen paspò, w ap rantre nan peyi Dayiti. E peyi Dayiti pa ka fè sa menm jan yo wè lòt nasyon ap fè l nan peyi yo an, yo menm yo pa ka fè l nan peyi lòt nasyon yo paske, w ap anba kòd kòm kriminèl. E mezanmi pa bliye yo te arete, yo te mare yon etranje nan èpòt Toussaint Louverture ki te fè yon krim, nou kapab di yon kriminèl, epi Ayiti. Èske nan peyi Dayiti ap janm gen yon chanjman? Paske de jou an jou nou wè bagay yo ap vini pi mal. Ti nasyon sa a se yon ti nasyon ki vrèman, vrèman trèt. Yo ap di ba yo Ariel Henry epi demen si Dye ve, se menm yo menm ki pral rele chalbawou dèyè Ariel Henry ki pral di voye Ariel Henry ale paske se pa anyen l ap fè. Nan konsa, peyi an p ap janm gen yon prezidan egzakteman. Peyi an p ap janm ka mache byen paske si chak moun ki antre nan peyi an, ki prezidan nan peyi an, yo vle fini avèk li mal, menm jan yo te fè Jojo, menm jan yo te fè l rantre lakay li, menm baz li toujou. Jovenel te pran nan yon konplo? Se sa nou pa t konnen an. Ebyen Jovenel te pran nan yon konplo, menm pwòp moun ki te konn rantre lakay li, se menm moun sa ki te fè konplo pou te kapab elimine lavi Jojo. Ebyen se kounya yo pral wè enpòtans Jovenel Moïse. Gen anpil moun se kounya ke yo wè enpòtans Jovenel Moïse paske lè Jojo pa la yo di peyi an vin pi mal. Yo panse peyi an tap vin pi bon men peyi an se pi mal peyi an vin pi mal de tanzantan plis gang ap kreye nan peyi an sa vin rann peyi an vin pi mal peyi an vin deraye ni moun ki ladanl yo vin deraye yo panse tap gon lavi miyò yo panse tap gon chanjman menm jan ansanm avèm menm jan ansanm avèk ou tou ki panse ta pral gen yon chanjman paske yo te vole dèyè Jovenel Moïse jiskaske yo fini ansanm avèk lavil ebyen zanmim Se kòmsi depi lè sa Ayiti gon kwa lap pote, kòmsi Ayiti te joure granmoun fè Ayiti vin pi mal ke jan li a. Ebyen rete branche, nap vini avèk yon lòt nouvo videyo pou ou, sa w panse?